Hey! M jwenn sekrè a tande. Depi e kot sekrè a ye nan Grandans, m jwenn li. Haan. Machann mango Jeremi yo, m depale nou. Lè m al achte nan men nou, si m pa gen 100 goud, si m pa gen 250 goud, m pa ka achte. Ebyen, jodi a la, papa. M te gen 50 goud, pandan m sou wout Latiboli a, m rive 4 chemen. Yow! M achte mango epi m ret monnen. Ou tande? M achte mango, m pap ka fin manje l, m ret monnen. Bon, m tèlman kontan, m kite wout lan la, nou wè kote m vin la? Nan rivyè Ti Ginode. M desann mòn lan. M konnen nou konn rivyè sa a, wi. M konnen nou konn rivyè sa a. Pataje videyo a, guys. So, m desann nan rivyè a la. M avèk sachè mango m, moto m lòt bò an la. Epi mwen pral manje mango! Nou wè, men moto m lòt bò a. Sa, yon ekip ti mesye k ap benyen nan yon rivyè la. Nèg yo ap enjoy yo. Epi, gen frechè tou wi. So, m konnen moun ki nan dyaspora yo pral gade videyo sa, y ap di, mesye! Nostalji! M pa fè videyo a pou m manke n dega non. Okontrè, moun ki nan Pòtoprens yo k pa ka soti. Bon, kòman n ap viv nan moman sa la? Hey! Depi lè sa a lan Pòtoprens, yon seri de kote ou pa ka soti. Bon, men menm kòm se nan Grandans mwen ye, tout afè m p ap mache non, men natirèl la m ap jwi l. M ap jwi peyi a. Peyi a e peyi m li ye, mwen menm m ap jwi l avan m mouri paske yon nèg ou wè w ap viv ou pa konn kilè w ap mouri. Ebyen mwen menm m ap jwi l, m ap jwi depatman sa a avan m mouri. Ok guys, moun Latiboliè yo big up pou nou. E n ap tou voye kondoleyans tou pou fanmi Numa, espesyalman Mèt Kesner e ki pèdi sè li jodi an e fineray yo. Mèt Numa, nou swete w kondoleyans, zanmi pa m, afè pa m. Moun Latiboliè, moun Bwaye, moun Gatino, moun Doudouch yo, moun Previle, moun nan Tesye, moun nan Tè Wouj. Mwen voye salye nou. Big up pou nou. Big up, big up, big up. Nou pral manje mango a wi guys, talè. N ap salye tout moun Sasye yo. Moun Kayala, nou salye yo. Moun Dible, nou salye yo. Ki kote ki gen ankò? Moun nan Chalèt, nou salye yo. Moun Milfò. Moun nan Mòvan, nou salye yo. Afè pa m nou ye, peyizan parèy mwen nou ye. Jan m di nou an, so mango k pral manje la guys. Ok, mete kamera sou mango yo mwen baz avanse pi pre paske m pral moutre nou kantite mango mwen menm m achte pou 25 goud, bagay m pa ta janm kwè. Premye fwa m sezi konsa nan lavi m mwen menm. Meni! Meni papa! Men yo! Baz, klere pou moun yo wè, klere, mete. Ok. Oh, wè. Men djaz la. Nou imajine sa k pral pase la, tout pral pèdi lavi yo la. Konprann? Tout nèt. Tout nèt pral pèdi lavi yo. E, ou pa menm ase menm w ap tonbe. Ok. M pare wi la pou m kòmanse manje mango a yo, men avan m kòmanse manje, fò m fè yon ti spò pou m ka fin manje tout mango a yo. Bon, m ap depoze yo la. M depoze la, kounye a m pral fè yon ti spò. Ann ale. Moun k ap gade m yo, ann al ansanm. Wou! Wou! M poko bouke non. Sa vle di m pa vle bouke nan manje mango a yo guys. So, wou! Men nan peyi yo pa vle n viv la wi. Kòm m ap fè spò mango yo m ap gade la wi. Gon jan w pral manje avan w manje w fè spò. Nou konprann? Gon jan w pral manje, gon kè kontan k nan ou, gon lespri Bondye w santi k nan ou guys so w fè spò. Nou konprann? Yo! Ok. Ah! Baz. Wou! Fikse sou mango a mwen menm. Monchè. Epi papa e pa mango yo fòse mi non. Bon mango mi wi menn. Wè. E pa mango yo fòse mi non. Sa e bon mango mi wi guys. Bon, kantite mango genyen. Mesye, nou bay kèk sachè la, sachè m nan chire pou m ka met po yo. Apre sa, m ka al jete nan raje a. Ok! Bon, kantite mango genyen, ou pa pran nan souse nou mango, non? Mesye, nou pa manje? Se ou byen kale mango a. Ou konprann? Ou byen kale l. Mesye, gon seri de lòt gwo nasyon. Moun yo sispèk si Ayisyen rive antann yo, epi pou yo deside viv anndan peyi sa, y a fè twòp bagay ekstraòdinè. Monchè, nèg yo ap envesti, gwo nasyon sa yo, y ap envesti yon seri de gwo lajan pou yo divize peyi a. Jan nou wè peyi a ye la, guys. E pa sèlman Ayisyen non ki fè l konsa. Anpil lòt nasyon patisipe nan met peyi a jan l ye la wi. Yo pa vle nou antann nou. Ti non yo a piti. Sa yon lòt kote m ye. M ap mete po yo la. Lè fini pou ranmase jete. Pa gen bagay ranmase manje mango epi jete po bò rivyè non. Fòk nou jere anviwònman tou. Apre sa, mesye prete m vye sak sa m al jete w. Mezanmi, moun Facebook mwen yo, m salye nou. Moun YouTube mwen yo, m salye nou. Supporter, sponsor m yo, m salye nou. Domaj, m pa ka achte mango voye pou nou. Talè a m te di nou. M achte mango sa pou 25 goud. Gen moun ki gen dwa pa konnen kisa 25 goud la reprezante. Si m t ap konvèti l an dola ameriken, mango sa nou wè m ap manje la wi. Se 1 quart nan yon dola ameriken. 1 quart, 1 quart nan yon dola ameriken. Kidonk 0.25. M pa konnen si se santim yo di oubyen di dat, m pa konnen. Sa vle di, avèk 1 dola ameriken, m te ka achte 4 ti sachè mango konsa. 4 ti sachè. Ou konprann? Moun ki te vann mwen mango a, moun sa se? Sa se mango a soti? Kote moun nan ye? Ginodi. Moun Ginode? Ok. Antouka, mango moun Ginode, mango sasye yo. Jodi a m fin avè w. Mesye, nou pa vin ri m non mesye. Non misye mèt ri m wè. Men, baz, yo, m pa ba w manti. Si m di nou, m te grangou na konnen e manti. Jezi de Nazarèt, mèsi. Pou tout sa w fè pou peyi a. Pou peyi sa w ban nou. Konprann? Lavi a pa mande anpil bagay. Se yon minimòm nou bezwen nou menm. Nou pa vin rich. Nou pa vin fè pakèt milyon epi pandan ke vwazen an li menm li nan kras. Nou pa konsa. Nou bezwen yon minimòm pou tèt nou, pou moun ki ap viv nan antouraj nou yo tou, pou fanmi nou yo. Epi lavi kontinye. Jan mizik lan di l. Lè n mouri se yon vye vès y ap met sou nou, avè l sèlman n prale. Konprann? Pa gen rezon. Pandan n sou tè a la pou n ap plede touye lòt pou vye byen materyèl. Non, pa sa. N ap pase byen materyèl yo ap rete. Ou konprann? Nou ka remake n pa wè nèg yo ap benyen ankò. Nèg yo m t ap fè videyo talè a, e nèg yo ki ap filme pou mwen la. Mesye, èske nou wè m manje rapid? Rapid, rapid. Rapid, rapid? Tankou nèg ki te nan prizon? Pi mal. Pi mal? Ah wè, ah wè. Ah mesye, n ap fin avè m la, mesye. Nou sanble m wè, nou wè m sanble a nèg ki te nan prizon. Ah. Oh, sa pa bon. Sa chode. Depi m rive sou gou sa chode a m gentan konnen. Ou wè la, m gentan rive nan yon nivo la kounye a e triye m ap triye baz. Ou konprann? Triye m ap triye. Ey mesye, èske lakay nou gen pye mango tou ki gen mango? Wi. Èske nou pa ka vann nou yon pye ak tout mango sou li, m al met Jeremi? Ah, e pa ri n ap ri. Si ou bezwen mango pou pote, nou ka al ba ou mango. Non, non. E pye a m bezwen. Ou t ap pote pye a? Kòmsi, kenbe l byen, kenbe l byen. Kòmsi si m te jwenn pye a, ak tout mango k sou li, ni vèt, ni mi. M t ap pote l. M pote, ey! Mango sa papa. Si m al revann li, Jeremi la, w ap achte l pou 25 goud? Wi. M ta ka vann pou 500 goud wi. Ah. Wi. Ou pa imajine sa? Mango sa baz ou wè m achte ou wè m ap manje la. M ta prale, m gen 2 zanmi m al kote yo, m di bon m ap vann nou mango la, m ba yo 5 oubyen 6, 7 mango a 100 goud. Lè w gade w wè m fè 500 goud lontan. Men kòm e afè vant mwen m ap jere kounya la. M pa ka al vann. M ta al vann li la. M p ap ka manje lajan. Lajan pa ka al nan vant mwen. Lajan e pase l pral pase. Menm si m ka fè yon lòt bagay avè l. Nou konprann mesye? Mesye nou wè nou wè lavi a mesye. Kounya e triye m ap triye. Moun yo ap gade m nan entènèt la, la yo pa ka manje. Podyab. Antouka guys, etan done ke Antouka guys, etan done ke m pa gen twòp mango pou m manje ankò, m panse m pral manje yon 2, m ap fini videyo a la. Mèsi tout moun ki t ap gade guys. Mèsi, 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 mèsi. Koupe!